Start your computations. Bonjou, bonswa tout moun, se Lamia Zong ki rantre lakay ou avèk yon lòt videyo ke mwen swete ki ap trè enpòtan pou ou, sitou ou menm ki ap fè natirèl, ki bezwen pran swen cheve w, ki bezwen konnen ki pwodui, ki mask ke w ka itilize nan cheve w pou yo ka pouse oubyen pou ka kanpe chit sa ke cheve w li menm li ap sibi pandan yon bon ti tan deja, oubyen pou ou menm ki jis enterese pa cheve. Youn nan bagay ki pi enpòtan pou ou menm ki renmen pran swen cheve w, se konnen ki pwodui ki sou mache an ke m ka itilize k ap pèmèt mwen gen cheve m ki pi briyan, gen cheve m ki pa kase, e answit gen cheve m ki pouse pi rapid. Nan premyè pati videyo sa, paske n ap gen yon lòt, sijè a anpil, nou pral gen pou n pale de fason detaye de 2 gran faktè sa yo ki jwe anpil nan fason ke cheve w li menm ke li pouse oubyen ke li kase, ki se powozite cheve an avèk dansite cheve an. Donk, kisa sa vle di powozite e kisa sa vle di dansite? Yon sèl ti bagay ke m pral mande w avan menm ke w kontinye gade videyo sa. Li senp, se sèlman pou pataje lyen videyo sa sou tout platfòm ou yo. Oubyen, de bouche à oreille, di fanmi, zanmi avèk lòt moun yo ki sou platfòm ou yo pou yo vin gade bèl ti videyo sa ke mwen prepare avèk anpil lanmou pou ou, avèk anpil lanmou pou cheve w tou. Donk sa w ap tann? Avan menm ke w kontinye, al pataje ti videyo an. M ap tann ou, m chita la. Mèsi anpil pou pataj la. Kounye a nou pral antre nan vif sijè an ki se powozite cheve a. Kisa powozite vle di? Powozite pa vle di lòt bagay ke kapasite cheve w genyen pou li absòbe dlo. Se kapasite cheve w genyen pou li rete idrate. Konn powozite w trè enpòtan, se li menm ki pral detèmine ki swen kapiyè ke w ka aplike nan cheve w avan menm ke w fè chanpwen an, ki engredyan ke w sipoze chèche nan chanpou, nan rens ou yo, avèk nan tout lòt tretman kapiyè ke w ka itilize pou cheve an. Kounya, 3 gran kesyon ke nou genyen yo se kisa? Èske cheve w pore? Èske li mwayènman pore? Oubyen èske li trè pore? Pou nou ka konnen, nou pral fè tès powozite an. Tès powozite an fasil. Mwen pral fè l ansanm avèk ou, epi w ap ka wè egzakteman kòman pou w fè l ou menm. Ok, premye bagay ke w ap gen pou fè avan menm ke w reyalize tès powozite an se lave cheve w. Sèlman avèk dlo epi chanpou. Pa bezwen reyalize okenn tretman kapiyè avan chanpwen, ni menm tretman kapiyè aprè chanpwen, tankou rens. Sèlman itilize yon chanpou epi rense cheve w, epi kite l sèch à l'air libre. Pa itilize anyen pou seche cheve w. Resipyan ke w pral gen pou itilize pou ka reyalize tès lan, se yon verre d'eau. Dlo sa ke w ap gen pou mete nan vè lan, li pa sipoze ni twò cho, ni twò glase. Se pou sa ke m ap konseye w pou itilize yon verre d'eau tiède. Konsa li p ap fose rezilta yo. Ok? Donk, avèk yon mèch cheve, epi yon verre d'eau tiède, w ap kapab reyalize tès powozite an. Kounya, plase mèch cheve sa nan dlo an, epi rete gade evolisyon cheve a pandan ke li nan resipyan nan verre d'eau ke w mete l lan. Ok? Pou kèk moun, aprè kèlke minit, dizon aprè 4 a 5 minit, l ap toujou rete anlè dlo an, tankou pa m nan. Ok? Gen lòt moun ke cheve a li menm li pral plase nan mitan vè dlo an, epi gen pou lòt moun li pral tonbe nan fon resipyan, nan fon vè lan, aprè sèlman 4 oubyen 5 minit, oubyen petèt menm avan sa. Donk nou pral eksplike w egzakteman kisa chak endikasyon sa yo vle di. Lè w gen cheve w ki pore, ou dwe evite chanpwen, leave-in, rens, beurre ki lou an pwoteyin e ki twò gra. Evite tou lwil sa yo, lwil vejetal sa yo ki ase gra, tankou zaboka, kokoye avèk risen, oubyen lwil masketi. M ap sonje ke lontan, tout moun te renmen sèvi avèk masketi nan cheve yo, tout moun. E sesi san ke yo pa konnen ki powozite cheve an. Li evidan ke pou youn, l ap fè l byen. Sa pral depann de powozite cheve an. Si cheve an ka pran lwil vejetal sa ki lou e ki gra. Epi pou yon lòt, w ap wè ke l pa fè cheve an byen ditou. Donk, anpil fwa nou plenyen e ke nou panse ke se tèren cheve an ki pa bon, se tèren cheve an ki bay pwoblèm. Se tou senpleman cheve a ki pa ka adapte l avèk lwil lan, paske li twò lou pou li menm. Kounye a, lwil ke nou ka rekòmande w pou sèvi avèk, se lwil argan, jojoba avèk lwil macadamia. Lwil sa yo ap fè cheve w byen anpil, sitou lwil argan. Sipozon ke w pral lave cheve w e ke byen avan sa, ou ta vle mete yon mask oubyen fè yon ben dwil pou cheve a. Nou rekòmande w sèvi avèk yon bonè otochofan oubyen yon sèvyèt chod, konsa pou ka ouvri ekay yo. E lè ke ekay yo ouvri yo menm, sa ke yo pral pèmèt ou reyalize, se pou tout engredyan oubyen konpozan de mask oubyen de ben dwil la ka rete nan cheve an pou li ka idrate l. De dènye pwodui ke mwen ta renmen pataje ansanm avèk ou, ou menm ki gen cheve ki de faible porosité, se gliserin vejetal avèk myèl. Moun ki gen porozite mwayèn nan pa gen anpil bagay ke l pral fè pou cheve l, sinon konsève woutin nan. Pa bliye ke se woutin ki bay cheve, se woutin ki bay bon rezilta. Se yon cheve ki pran idratasyon an, men ki voye l jete toutswit aprè. Donk li pa kenbe dlo an oubyen idratasyon ke ou menm ke w pote a cheve an. Rezon ki kapab fè cheve w li menm li de fòt porozite, se paske li abime. Li abime akoz de chalè an, pa egzanp, lè w pase cheve an, lè w blo cheve an, tout sa ka pèmèt cheve an li vin gen yon fòt porozite. Epi tou, lè w met koulè, kolorasyon tou, se yon rezon ki kapab fè cheve an li menm li vin de fòt porozite. Se sa k fè ke, si yon moun gen porozite ki mwayèn e ke li mete koulè nan cheve l, li pase cheve l ase souvan, san ke li pa gon woutin kapiyè oubyen li pa espase chak sesyon sa yo pou ke cheve a li menm pou l ka rekipere, li ka fasil tonbe nan yon porozite ki fòt. Swen ke w pral pote a cheve de fòt porozite an, li se kontrè swen ke w pral pote a cheve ki de fèb porozite an. Donk, viv les protéines, viv les produits gras, viv les huiles végétales grasses. Paske se sa ki pral ede w pou ou menm pou w ka pran swen cheve an. Rezon ki fè ke moun ki gen cheve de fòt porozite an sipoze itilize pwodui ki lou, gra e pwoteyine, se tou senpleman paske ekay yo ouvri. E tout sa ke n ap gen pou n fè pandan ke n ap fè swen kapiyè nou yo, ben dwil nou yo oubyen lòt tretman ke nou pote a cheve n, se pou nou ka sele idratasyon an avèk pwodui sa yo oubyen fèmen ekay yo pou cheve a li menm pou li ka idrate. Kokoye, masketi, mango, karite, oliv. Answit nou genyen zaboka ki trè bon, ki trè lou tou, trè pwoteyine kòm pwodui ke w ka itilize pou ou menm pou w ka pran swen cheve w. Yon lòt pwodui ke mwen ka rekòmande w aprè ke w fin fè swen kapiyè nan jou lavaj lan e ke w fin pase chanpwen an, w ap rense cheve w pou ka ouvri ekay yo pou tout sa k ap vini aprè kòm m ka di kòm pwodui oubyen engredyan ke w pral ajoute pou ka pèmèt cheve a li menm li rete idrate, se pou rense cheve w avèk vinaigre de cidre. Men atansyon, metòd sa sipoze itilize avèk anpil, men anpil prekosyon. Donk, pa egzanp, si ke w ap itilize l pandan yon mwa e ke ou itilize l 3 fwa nan mwa, ou sipoze fè tès porozite an toujou pou wè kote cheve w ye. Kounye a, si cheve w pase de porozite ki fòt a yon porozite mwayèn, ou pa bezwen itilize vinèg de sid lan ankò nan cheve w, paske deja ekay ou yo an bòn sante, yo pa ni twò fèmen, ni twò ouvè. Ok, kounye a ke nou fini avèk porozite, nou pral pase toutswit a dansite cheve an. Kisa ke dansite vle di? Dansite se kantite cheve ke w genyen sou tèt ou. Donk, anpil nan nou ki konn achte perik oubyen cheve pou n met nan tèt nou, nou toujou wè ke yon cheve ka 150 pousan, yon cheve ka 180 pousan oubyen mwens. Se menm bagay lan pou cheve pa w yo, pa w lan tou gen dansite. Donk, ki dansite cheve w? Pou ou kapab konnen dansite cheve w, w ap bezwen prepare cheve a menm jan ke w te fè l lè ke w t ap fè tès porozite an. Sa vle di kisa? Fòk cheve an pwòp, fòk li pa gen okenn pwodui ki ajoute pou li pa fose rezilta dansite an. Avèk de men w, w ap eseye atenn po tèt ou pandan ke w ap ouvri cheve an. Si li fasil pou wè po tèt ou, sa vle di ke ou gen yon dansite ki fèb. Si ke li pran w yon ti tan pou ke w wè po tèt ou, sa vle di ke ou gen yon dansite ki ka swa mwayèn oubyen fòt. Ou menm ki gen fèb dansite men ki ta renmen cheve w pi volimine, gen shanpwen ki la pou sa, shanpwen volimizan yo, oubyen aprè shanpwen volimizan yo, ki trè bon, ki ka pèmèt cheve w yo menm yo parèt pi dans. Lòt konsèy lan se ke li bon pou ke ou evite itilize pwodui oubyen luil, bè ki twò lou, ki twò gra oubyen ki twò pwoteyine. Le pourquoi se ke anpil fwa, pwodui sa yo gen tandans pou yo fè cheve an parèt pi plat. Donk, plis pwodui an li menm li pi leje, plis li pi bon pou ou. Yon lòt metòd tou ke w ka itilize se ke si ke w fin penyen e ke cheve w yo twò plat, ou ka itilize yon fouch kote ke ou monte cheve an, ou fè yon fason pou l parèt pi volimine ke volim aktyèl li. Donk, ou menm ki gen cheve natirèl e ki gen yon fouch, li kapab bon pou sèvi avèk li si ke w vle cheve an parèt pi dans. Yon metòd pou mwen menm ki trè enpòtan ke mwen itilize anpil, se dènye sa ke mwen pral prezante la, ki se aktive sikilasyon sangin nan pandan ke w ap aplike pwodui ou yo, oubyen pandan ke w ap onore woutin kapiyè ou an e ke ou mase po tèt la. Sa trè enpòtan pou moun ki gen cheve fen yo paske sa kapab fè cheve w pouse pi plis e de fason pi dans. Ou menm ki gen cheve w ki dans, li enpòtan pou favorize pwodui ki lou yo, pwodui ki epè yo e pwodui ki gra. Paske pwodui sa yo pral ede w aplati cheve an e sa pral pèmèt ou ka demele l e evite frizoti yo. Donk, frizoti yo se yo menm ki ba w ne nan cheve w. Moun ki gen anpil cheve yo, ou toujou wè yo ke yo gen ne nan cheve yo, cheve yo ap mare ansanm e a chak fwa demelaj lan li difisil. Oubyen nan ka pa m nan, m te toujou renmen kriye paske yo fè m mal. Donk, yon fwa ke w konn enfòmasyon sa, w ap konprann kisa pou fè, oubyen kisa pou fè pou pitit ou, ok? Konsa pou li pa toujou plenyen lè ke ou menm w ap demele tèt li. Mwen ret kwè ke tout moun ki gen cheve ki volimine oubyen cheve ki dans, tout moun toujou ap di yo ke ou pè penyen paske ou pa renmen penyen oubyen ou son, sa yo konn di an, moun ki gen cheve yo SALOP. Se pa vre ditou. Donk, ou pa ni pè penyen, ni ke ou pa ni lòt lan. Se tou senpleman ke frizoti yo, yo fè mal. E chak fwa ke peny la pase nan ne sa yo pou li lise cheve an, eben, ne a li menm li reponn ou nan po tèt la. Donk, se youn nan rezon ki fè ke yon moun ki gen cheve toujou ap kouri pou l pa penyen, pou l pa demele tèt li, anfèt. Donk, kisa ke ou menm ou ka sèvi pou ke w ka drese cheve sa? Donk, konsèy nou genyen se pou sèvi avèk lwil kokoye, argan, karite, lwil sapòt ki trè bon pou cheve. Answit, ou kapab sèvi avèk lwil masketi. Donk, nou tout konnen ke lwil masketi vrèman fè mèvèy, sitou nan tèt moun ki gen anpil cheve yo. M espere ke detay sa yo ke mwen pataje avèk ou jodi an ap ede w pran swen cheve w pi byen. Pa bliye pou abone w a chèn nan, pataje l, envite lòt moun vin abone, e osi si ke w te renmen videyo an, pa bliye pou like li, e si ke ou ta renmen gon lòt enfòmasyon, ou ta renmen kominike w ansanm avèk mwen, ou kapab fè l nan kòmantè lan yo, e si ke w gen lòt lwil, lòt bè, lòt pwodui ke w ta rekòmande pou moun ki gen fèb porozite, porozite mwayèn oubyen fòt porozite, pa bliye mete l nan kòmantè lan. E pou moun sa yo tou ki gen dansite ki fèb oubyen mwayèn avèk fòt, nenpòt ki rekòmandasyon ke w genyen oubyen yon bagay ke mwen pa di, pa bliye ke mwen pa gen tout enfòmasyon yo, ou kapab pataje l nan kòmantè lan. L ap byenvini. Mèsi anpil, à la prochaine.